Bondye beni w, Shalom. Nou ba Leta jiska dimanch pou l pale. E nou p ap pale a lòt moun ke prezidan repiblik la. Si l pa pale, n ap voye iltimatòm nou, n ap pran lari. E tout sa yo fè pwotestan pase. Tande, m p ap regle m bay DGI la ankò. Sa twò piti. Sa twò piti. Nou pral reklame devan Leta. Menm jan yo trete yon pè avèk dinite, se konsa pou yo trete yon pastè avèk dinite tou. Nou pral mande Leta, menm jan legliz katolik egzonere, legliz katolik gen franchiz dwanyè, m ap chita la pou yo pwoteje.